Salut et bienvenue sou Jerry Prod. Sou chanèl sa, nou toujou pale w de atis, kòman y ap viv, kiyès yo ye, epi tout sa ou dwe konnen de yo menm. Epi jodi a nou vin pote pou ou yon nouvo videyo, donk nou vin pale w de Tony Mix, DJ peyi a. E pa bliye, nou sou Facebook tou, just monte sou Facebook kounya la epi tape Jerry Prod, epi tou like paj Facebook nou an. Tony Mix se yon DJ ayisyen, li gen lajan e l ap depanse lajan li yo nan sa yo rele bèl kay, bèl machin ak anpil lòt bagay ankò. Gade videyo a jiska lafen, paske se nan fen videyo a w ap jwenn plis bagay toujou. Jodi a nou vin pote pou ou kòman Tony Mix ap depanse lajan li yo. Si w apresye ide a, kite yon bèl like pou nou, pou w kapab sipòte travay n ap fè a, epi abòne ak chanèl la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa a. Byen avan nou kòmanse, anpil nan nou k ap gade videyo sa a pa konn kiyès ki Tony Mix lan tout bon vre. Ebyen ann pase nan pati sa ki se biyografi Tony Mix. Li rele Tony Marotier, li fèt le 13 fevriye nan ane 1903, nan vil Pòtoprens. Depi lè li te tou piti, li te toujou renmen tande mizik. Pa kont, Tony Mix renmen tande rap kreyòl, dancehall epi hip hop. Nan ane 2005, se nan ane sa ke li te kòmanse nan mouvman DJ a. Nan menm ane a, Tony Mix te tou rejwenn yon staff ki te rele Sound Design e li te tou vin jwenn DJ prensipal staff sa. Yo plis konnen Tony Mix pou stil mizik rabòday li fè yo e anplis pou bèl mixtape li konn ap lage yo. Nan yo genyen Afro Lokal, Bòdègèt, Eksplozyon Motivasyon, Trap Nation Evazyon, Rap Kreyòl, Flashback epi Kout Loray la. Tony Mix fè anpil hit avèk bèl slogan li genyen yo. Men sa pa ase paske li fè anpil siksè nan rabòday. Men pa tèlman nan rap kreyòl. Chak ane Tony Mix toujou parèt avèk nouvo slogan li genyen yo. E yo toujou pran tout peyi a antye. E si ou vle nou kontinye, desann anba nan kòmantè a epi mete dife oubyen jis mete yon bèl kòmantè ou konnen k ap fè nou plezi. Ou fini? Ebyen, ann kontinye. Tony Mix ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. Sou entènèt, yo swiv li anpil. Pa kont, Tony Mix se premye DJ ayisyen ki gen pou l rive nan 1 milyon followè sou Instagram. Tony Mix ap fè kòb nan plizyè lòt fason. Donk, li fè anpil kòb nan jwe nan pwogram epi tou li se youn nan star ayisyen ki gen plis sponsò. E si m ta kòmanse site, videyo sa t ap dire plis ke 10 minit. Tony Mix ap depanse lajan li yo nòmal. Li fè e l ap depanse yo. Biznis Tony Mix ap byen mache. Li gen yon pitit ki rele Sheldon. Li se pitit atis ayisyen ki fè plis hit sou entènèt e nan mizik. San ke nou pa menm bezwen pale de pitit Martelly yo. Sa yo, nou mete yo akote. Paske Sheldon se youn nan atis ki fè plis hit antanke timoun an Ayiti. Tony Mix gen yon bèl machin li te poste nan ane 2016 la sou Instagram, se te yon Mercedes Benz. Li gen yon mont ki vann 22 mil dola ameriken. Yon chèz an lò e li te pèsonalize yon tenis Air Force One, li te vin mete logo Tony Mix lan sou li. Tenis Air Force One pou ka achte yonn, l ap vann omwen 100 dola ameriken. E pou l ka pèsonalize l, sa pran yon bèl ti sòm ankò. Pou fason l abiye, se yon bagay ki vrèman diferan de lòt atis yo. Li toujou renmen mete tenis Air Force One ki toujou klere, avèk yon tenis Air Force One ki gen ti koulè lò ladan l ki ka vann menm se 200 dola US. Menm jan nou wè anpil lòt atis te fè l, tankou Wendyy, Topson ak anpil lòt atis ankò. Epi Tony Mix li menm, li te ale Dubai, li t al vizite bèl vil sa. E nou tout konnen, san ke nou pa menm bezwen pale de otèl, taksi epi manje, ale a pran w prèske 3000 dola ameriken. Depi w se yon atis, sitou pou atis ki rive nan menm nivo ak Tony Mix yo, yo p ap pa gen yon bèl iPhone 12 nan men yo ki vann menm se.